Kretyen rankontre ak Esperans. Yo pran Kretyen, yo mete l nan prizon, epi l rete la yon bon tan. Men kòm se Bondye ki dirije tout bagay, apre yon ti tan, li fè l sòti ale fè wout li. Li pa t rete poukont li lontan, paske te gen yon nonm yo rele Esperans ki te vin jwenn li. Nonm sa a, tout moun te bay bon mo pou li. Yo toulede derape ansanm pou ale nan lavil la ki nan syèl la. Esperans di Kretyen gen anpil moun nan mache fè moun wè ki p ap tande pou yo pran chemen sa a tou. Yon ti moman apre yo fin kite mache a, mesye yo rankontre yon nonm sou wout la. Yo mande l kibò l prale, ki kote l sòti. Li pa di kijan l rele, men li di yo konsa, Mwen sòti nan vil pale fransè, nou pa sèvi menm jan ak tout moun non. Nan prensip pa nou, nou manyè fèmen je nou sou anpil bagay. Sa ki konte pou nou, se fè sa relijyon nou di nou fè. Lè Kretyen tande sa, li di l konsa, Se pa ou menm yo rele Dyòl Dous? Nèg la reponn, Se pa non m sa, se ti non jwèt yo ban mwen. Men si nou vle m fè wout ak nou, n a wè m se yon bon moun. Kretyen, Si ou vle fè wout ak nou, se pou ou fè tout efò ou pou ou suiv relijyon nou, ni lè li fè yo trennen ou nan labou, ni lè li fè yo renmen ou. Lè Dyòl Dous tande sa, li refize kondisyon yo. Li kite mesye yo kontinye poukont yo. Kite l kite yo, konsa twa grannèg vin jwenn li. Youn te rele Nèg Debyen, lòt la te rele Bay Ponya, e twazyèm nan te rele Kabatout. Lè yo rankontre, youn flate lòt ak pawòl dous. Yo tout te lekòl ansanm kay mèt Anvitout. Mèt sa a te montre tout jan yon moun rive nan lavi. Pawòl dous, mete men, fè manti, flate moun, li te menm di yo si yon moun vle rive, se pou l suiv relijyon tou. Lè sa a, Dyòl Dous kòmanse pale yo sou mesye yo l fèk rankontre sou chemen an. Li di yo konsa, Ti mesye sa yo se yon pakèt moun sòt. Yo pa konn pwofite lè yo jwenn avantaj. Tout tan se yon koze Bondye ki p ap janm fini. Mwen menm, mwen kwè fòk yon moun pran prekosyon l pou l prezève lavi l ak byen l. Mwen vle suiv larelijyon wi, men fòk ou pran prekosyon ou. Lè mesye yo tande sa, yo demele yo mache vit vit, epi la menm yo rankontre Kretyen ak Esperans. Rive yo rive, yo di konsa, Si yon nonm ta gen chans pou l gen tout bagay ki sou tè a, e yo di l se pou l fè tankou si l se yon bon moun, nou pa kwè se tou natirèl pou l pran pòz bon moun? Kretyen reponn li, Menm yon ti bebe kapab reponn kesyon sa a. Yon moun pa gen dwa vin suiv Jezi pou lajan, alewè pou l ta sèvi non Jezi pou pèmèt li jwi plezi ki gen nan lemonn. Lè kat konpè yo tande koze sa a, yo sezi. Youn gade lòt san pale. Kòm yo pa t konn sa pou yo di, yo kite ti mesye yo al fè chemen yo. Lè sa a, Kretyen di zanmi l lan konsa, Si mesye sa yo pa kapab kenbe pozisyon devan nou menm, ki jan pou yo fè kenbe devan Bondye? Apre yon ti moman, Kretyen ak Esperans kite zanmi yo dèyè nèt epi yo rive devan yon mòn yo rele Bèl Bagay. Paske la te gen anpil lajan. Sou bò wout la, yo rankontre yon nonm yo rele Demas, ki rele yo, Ola, vin isit! Mwen gen yon bon bagay pou m fè nou wè. Men kòm Kretyen ak Esperans pa t vle kite tantasyon pran yo, yo kontinye wout yo. Men lè kat zanmi yo tande sa, yo kouri ale wè epi se konsa yo pa janm retounen sou wout la. Pandan m nan rèv la, mwen wè Kretyen ak Esperans yon kote ki te gen yon estati. Li te la lontan, epi li te gen yon fòm tou dwòl. Li te tankou si l te vle sanble ak yon fanm. Nan pye l, te gen yon bagay ki ekri. Kretyen bese epi l li l. Sonje sa ki te rive Madan Lo. Se lè sa a yo konprann se devan estati Madan Lo a yo te ye. Nou sonje kisa ki te rive madanm sa a? Pandan li t ap kouri kite vil Sodòm, li te vire gade dèyè epi l te tounen yon boul sèl. Lè mesye yo wè sa, yo kontinye wout yo epi yo rive sou bò yon bèl larivyè. Kòm wout la te lonje larivyè a, sa te fè mesye yo plezi anpil pou mache nan bò ti wout sa a. Yo pran kont plezi yo. Te gen tout kalite bon fwi ki te pouse sou bò dlo a. Yo kouche sou zèb la, yo dòmi, yo bwè dlo. Se pa ti kontan yo kontan. Men lè wout la kòmanse kite bò larivyè a, sa chanje. Vin gen yon kalite gwo wòch ki anpeche yo mache byen. Lè pye yo kòmanse fè yo mal, yo di si yo ta jwenn yon ti santye sou kote, sa ta soulaje pye yo. Pandan y ap panse sou sa, konsa yo rive yon kote ki gen yon bèl savann zèb tou vèt. Kòm te gen yon ti wout ki te pase nan zèb la sou bò chemen an, yo tou jete kò yo nan ti wout la. Ti zèb yo te dous anba pye yo. Sa te fè kè yo kontan. Pandan y ap mache konsa, yo rankontre yon nonm yo rele Asire pa sèten, ki fè yo konprann ti wout sa a gen pou l mennen yo dirèk dirèk nan syèl la. Se sa ki fè yo suiv li pou jouk solèy kouche. Lè sa a, gen yon pakèt nyaj nwa ki kouvri tout tan nèt. Kòm li te fè nwa, Asire pa sèten fè yon sèl bitay, li woule al tonbe nan yon gwo falèz, epi l kase kou l. Lè mesye yo wè sa, yo rele nèg la, men l pa di anyen, pase se te ti dènye rèl li yo tande. Menm lè a tou, lapli kòmanse tonbe. Yon kalite gwo zeklè ap plede fèt. Dlo kòmanse monte sou chemen an. Malgre tout mache yo mache, yo pa kapab rejwenn wout la yo te kite. Se konsa yo vin konprann li pi fasil pou kite bon wout la pase pou rejwenn li. Lè yo bouke chache, yo jwenn yon ti kote anba yon wòch. Yo tou antre la pou yo tann jou fèt. Men kòm yo te bouke, chita yo chita, dòmi pran yo. Yo pa t konnen sa, men kote yo te chita a te toupre ak yon chato yon gwo nonm yo rele Dezespwa. Pandan nonm nan ap fè ti pwonmennen l granmmaten, li bare Kretyen ak Esperans ap dòmi anba wòch la. Lè l wè yo, li vanse pou l rekonèt ki moun yo ye. Men l fè sitan bri, mesye yo leve, yo tou sezi.